Bonswa, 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 bonswa. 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 Hi. Hello. Hello. Gade tèt live lan epi lè fini rete tande and then moun pral pale, moun ki vle rele ap rele. Dozado. M ap envite moun. Sou menm sijè yè a. Gason yo mele. Ok, sou menm sijè yè a. Gade anlè a, nou menm gason ki panse kòman ye, kòman ye. Josna chè, ONG, kòman ye, rele Josna, m ta pral rele w la ankò. M panse. Ok, hi Peter. Ok. Hi Mike. Ok, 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 ok. Kòman nou ye, kòman nou ye? Ok, m panse m gen enough moun. Ok. Mwen la Angie, mwen la Ronald. Thank you chéri, thank you. Envite moun, share live lan. Angie share pou mwen, Mike share pou mwen. Tout moun ki la ka share, share. Share, share live lan. Share live lan. Share, share. Hi baby. Share pou mwen share. Kote, ki kote w ap viv? M ap viv an Florida, West Palm Beach. Oh, Stephanie, share pou mwen. Oh, ok. Ya sou menm sijè yè swa, nou menm gason ki panse nou fè madanm nou vini. Ke nou pa janm mande madanm nou, cheri èske w vini? Èske w satisfè? Nou pa janm mande sa. Nou sèlman konnen depi nou vini, fi an vini tou. Non, pa gen sa. M ap di nou. On fi ki vini, li p ap anvi ankò. L ap gen dòmi, l ap fè l because ou bezwen l. Men si se pa ta pou fi an, li t ap dòmi. Li pa t ap just rete la. Depi w vini, dòmi nan zye w. Kò kraze, ou santi se dòmi ou ta dòmi, w ap di, oh cheri, maybe demen si Dye ve n a fè sa. Oh, ou pa ka tann? Oh, ban m fè w ti dòmi anvan. Oh non, m pa ka fè sou fanm Senmak la, m pa ka share li. Ou konnen m poko gen enough moun sou li. M ap tann, m ap tann. M ap tann Fafane. Yeah. So, Natou la, kòman ye? Ok, jan m di nou an. Èske nou panse nou toujou fè mennaj nou, madanm nou, vini? Anpil gason panse sa? No. Èske nou panse on fi vini chak tan l al fè sa nou konnen an? No. Èske nou panse on fi fasil pou vini? Repons la ankò, no. Kisa nou panse? Poze kesyon. Kendy, pa di mo sa yo anba live la. Gen gwo bagay depi yo vini. Non, e pa vre. E pa vre. Nou menm nou gen dwa panse sa. Mila chérie boubou, Mila mon amour. Welcome baby. M kontan gen w nan live mwen chérie. I love you. Jan m di nou an. Non. Si nou panse moun nan vini, e pa vre. Konbyen fwa nou wè madanm nou vini, nou wè madanm nou pa vle kontinye ankò? Mennaj nou. Ou wè moun nan pa vle kontinye ankò. Gen anpil fi ki konn, ki pa vrèman konn sa yo rele vini an. Yo pa konnen menm, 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 menm until yo jwenn on moun ki pou fè l pou yo, pou yo vini. Aprè sa yo di, oh, sa pa t janm rive m non, sa pa t janm rive m on jou non. M pa t konn sa yo rele bagay sa a menm non, m wè kò m kraze, m wè m anvi dòmi. Non. Hello. Sa depann a timoun nan, tout moun satisfè menm jan. Ok, m dakò avè w, fasil pou yon fanm vini depi. Of course li fasil. Li fasil si w konn jan pou w fè l lan. Nou menm gason nou pa manje. Anpil gason pa manje. Èske w vini pou w Oh non, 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 Raven, se pa konsa. Ou vini, w ap santi kò w kraze, w ap santi tankou dòmi nan zye w, ou p ap santi w te kapab ankò, w ap just di, cheri, an nou kite l pou demen, an nou kite l pou talè, oh, ban m fon ti dòmi apre dezèdtan, ou konprann, ou gen dwa di, epi konsa tou ou gen dwa tou vle l tou. Men ou vle l, because ou oblije fè l e mari w oubyen fò w kontinye. Men si ta gen yon chwa, ou t ap prefere stop. Kijan pou fi vini pli vit? Kijan pou yon fi vini pli vit? Ok. Pou yon fi vini pli vit, se pou al anba. Oubyen gen anpil love ki pou tonbe. Si w pa manje, gen anpil love e dwèt ou tou fò w use li, e gen anpil kote fò w ale nan fi an ke w pa konnen. Gen dèyè zòrèy fi an, sa se youn. Gen bò kou fi an, sa se yon lòt. Gen bò kòt fi an desann, sa se yon twazyèm. Gen kwis fi an, de kwis fi an, pa anndan de kwis fi an, la w ap jwenn sansasyon fi an tou. Depi w kraze yon nèg Senmak w ale. Depi w kraze yon nèg Senmak w ale. Yeah, nèg Senmak bon. Bay m se fanm Senmak, nèg Senmak bon, nou konnen fanm yo bon, nèg yo bon. Pa tout kote gen moun ki bon. Men se sa anpil fi genyen ki fè relasyon yo kraze, ki fè yo pa ret avèk mari yo, yo toujou al nan moun deyò because yo pa jwenn sa y ap chèche an. Yo jwenn zanmi k ap di yo, men kòman l ye, men kòman l ye. Yo menm, gen fi ki a mari yo la, yo still pa ka gen konvèsasyon yo pa ka pran a mari yo, yo pa vrèman alèz. Gen de nèg w al pran, ou pa ka alèz avè l. Ou pa ka di l nenpòt bagay. Gen fi ki trè, trè fèmen, yo pa pral ouvri kò yo pou di, cheri, m bezwen tèl bagay. Si gason an pa willing pou fè l pou yo, ou konprann? Klitoris fi a. Yeah, but m just pa vle pale twòp, twòp, twòp mo deplase. Nou menm nou gen dwa di sa nou panse a. Men si wè nou wè m pale tankou m pa vrèman ale pou m di bagay la dirèk, nou konprann. Fon jan nou konprann mwen. Nèg Okap ou la cheri, kòman w ye? Nèg, oh nèg Okap, ok, nèg Okap, yo di l bon m pa konn nèg Okap. Nèg Leyogàn pa gen sou tèt non bou mwen. Ah nèg Leyogàn. Nèg Leyogàn bon. Antouka mwen menm paske m kwè nan ti bèf epi gen anpil tou vajinal la konsa penetrasyon an fè vini klitoris. Yeah, depi w ka konn jwe, mesye yo jwe avèk madanm nou, jwe a madanm nou, mande madanm nou, cheri ou satisfè, cheri Èske w santi w satisfè? Epi make sure nou kontwole madanm nou tou. Depi moun nan satisfè n ap konnen. L ap ka dòmi, l ap dòmi ale. Pa fin, pa fini nou menm lè nou fin bagay, epi nou tou dòmi, nou pa konnen si fi a menm. Pandan nou dòmi an, fi a gen dwa nan Facebook. L ap text yon zanmi, ah mari m sot la, li pa menm anyen serye, li pa ban m anyen serye non, li pa ka fè. Nèg Tigwav. Pa gen timoun la vini dwat la nan. An m pa bezwen vini twò dwat. Nou menm nou mèt vini dwat anba live la, men m pa pral vini twò dwat. Konprann sa m ap di an, epi nenpòt sa k manke a nou gentan wè l, nou mete l. Ok? Ok, kiyès ki ta vle pou m rele l? W ap parèt nan live lan. Si w ta vle m rele w, di call me, oubyen di rele m. Gen timoun la, di mo yo. Pa gen timoun la. Oh, Fegen di. Pa gen timoun la, men w pa janm konnen. Timoun yo mete nenpòt laj pou yo al nan nenpòt live moun, ou pa konprann? Yeah. Se sa m renmen m di nou. Mesye yo fè travay nou. Medam yo fè travay nou. Nèg ap pran fanm nou nan men nou, fanm ap pran fanm nou nan men nou. On gason, ok, ban m rele Edi. Edi di m rele l. Gason ki pa fè travay li byen, w ap pèdi madanm ou. Pa pral di madanm ou se yon move fanm, pa pral di madanm ou pa gen. W a konprann? No. Ok, Edi m rele w wi, ou pa pran. Ou gen dwa pa ka pran apèl tou. Ok, ou la. Konekte wi. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè yo, cheri. Yo pran fanm nan menm toutan. Reponn li. Ou anfòm? Hein? Ou anfòm? Sa k gen la? Ok, m ap rele w aprè. Ok, sa w panse de sijè mwen pran an? Èske w panse ou toujou fè madanm ou, mennaj ou satisfè? Ou pa reponn nan? Hello? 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 Pran lòt moun. N ap pran moun yo vit because m nan travay m pa pral fè twòp tan. Si n ap envite moun, envite moun. Ki moun ki vle rete, rete pa ale, m p ap fè twòp tan. M nan travay, se yon ti tan m pran pou m vin fè l show a. Ok. Kòman w ye, kòman w ye? Hello? Hello, yeah, sijè w la se yon bèl sijè wi. Ok. So, sa ou panse, èske ou panse ou make sure madanm ou vini oubyen ou pat konn sa? Non, m te konn sa. Finalman, gen nan yo k pa konn vini, men gen ki konn vini tou. Paske yo anpil. Oh, yo anpil. Yeah, e pa tout ou ka satisfè vre. Gen nan yo ki ka vini, gen nan yo tou konn gen fatig. Ou konn wè l pa satisfè, ou oblije poze sou sa. Yeah, but èske ou fè tout bagay? Tout bagay ou panse ou sipoze fè pou fè moun nan satisfè? Yeah, e ou menm si w ta gen yon meyè konsèy ou t ap ba mesye yo sou dosye sa, se kisa l t ap ye? Konsèy m t ap bay mesye yo pou yo make sure pou yo alèz avèk madanm yo, alèz a mennaj yo, toujou mande yo, toujou mande yo, kisa cheri m pa fè byen? Kisa w vle m fè? Ou gen dwa te fè eksperyans pase mwen nan ex ou. Kisa w wè m manke? Montre m. Ede m. Paske m pa ta renmen se yon lòt moun ki pou fè travay la. Ou pa ta renmen fanm ou al pran yon lòt nèg deyò. Sa konn rive paske yo pa jwenn li vre ki fè y al deyò a. Men ou menm ou ka mande fi an pou l ede w. Kisa w vle m fè anplis pou ou? Èske m fè tout sa w ta renmen pou m fè yo? Pa gen yon lòt bagay ou panse m ka fè pou ou ke m pa konnen? So ou pale avèk fi an. Ay, ok, ok. Apre sa, si w byen konprann nan yon relasyon, ou vle fè konprann la, de moun yo sipoze alèz. Yo sipoze alèz, sipoze gen dyalòg tou. Sipoze alèz. Pou len konprann kisa lòt renmen, kisa k ka fè l plezi, kisa ou vle fè pou fè l plezi. Ya ou sipoze alèz. Ou pa ka nan relasyon pou pa alèz. Ou sipoze alèz because ou pa, menm si se moun nan se yon pas w ap fè, ou pa pral rete, sa se yon lòt bagay. Men pou gen madanm ou, make sure w bay madanm ou tout sa l gen bezwen. Afè ou di ou pral pran grenn pwa deyò a pou al tiye yon lòt moun deyò a epi w kite madanm ou anndan kay la, ou pa janm konnen si madanm ou pa bezwen w tiye tou yon jou. Ou konprann? Menm sa w ap eseye sou medam nan deyò a, fò w eseye sou madanm ou tou. Ou konprann? Ou pa pral fè l chak jou pou madanm ou, men w ap fè l yon fwa pou satisfè madanm ou jan ke pou ta fè l tou. Lè ou panse ou menm w al deyò a, w al satisfè yon lòt moun, gen yon moun k ap satisfè madanm ou, k ap chire madanm ou tou, ou konprann? Yeah, gen nèg ki konn met nan may yo ke y ap sakaje yon lòt ti piti deyò epi y ap konsève madanm yo. E poutan, tèlman yo pa satisfè madanm yo, gen lòt moun k ap sakaje madanm yo pou yo. Yeah, se sa, but mwen sa m pa ta renmen, m vle pale a mesye yo pou yo konprann, yo sipoze alèz avèk madanm yo, mennaj yo, anvan pou yo pral joure moun nan bouzen, moun nan pa bon, fè travay nou. M vle mesye yo fè travay nou, because medam yo pa pale, medam yo pè mande, anpil medam pè mande. Yo pè di yon bagay. Ebyen sa se se te yon plezi, m te kontan avè w, men bon anpil moun ap mande pou rele yo la ou ka pale yon lòt moun. Bèl pawòl. Ok cheri, pa gen pwoblèm. M a wè w nan lòt show m ap genyen. Nadia, kòman w ye cheri? Yeah. Ok, m ap rele w. Te gen yon lòt ki te di m rele l anvan. M pa vle pase moun nan. Sorry, m ap pran nou, m ap pran nou tout. Voye l ale. Kiyès ki te di m rele l ankò a? Ok. Mezanmi, moun ki te di m rele, m pase sou nou. Di m rele ankò. Rele, rele, ok. Rele, ok. M pran moun sa. M gen moun gentan pase ki monte. Verite, verite a pale cheri. Yeah, but gen anpil moun ki pap konprann sa. But m pa vle fè li tankou pou yon moun panse tankou se vye mo. Nou pa pral fè l konsa pou l parèt tankou pou moun pa ka tande l. Nou pa bezwen twòp vye mo parèt ladan l. Nou fè li yon moun ou pa renmen, nou gen dwa ale nan yon lòt show. M pa bezwen tankou pou nou rete pou n ap joure, m pa bezwen moun vini joure mwen tou. Ou konprann mwen? Kòman nou ye? Kòman w ye? Kòman w ye chè? Hello? Ankò, m ap rele w ankò. Ok. Genlè menm moun nan m rele ankò. Rele, rele. Hello, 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 kòman w ye? Ou pa gen pwoblèm, ou pa parèt tèt ou, li pa yon pwoblèm. Ou parèt, ok? Si ou pa parèt tèt ou, li pa yon pwoblèm. Depi ou ka parèt, screen nan parèt, ou pa gen pwoblèm. Se si ou vle. Byen, m la, wi. Ok. Kisa w panse de sijè a? Ou panse ke ou toujou make sure ou satisfè madanm ou, oubyen gen yon bagay ou pa t fè, gen yon bagay ou pa t konnen? Tout bagay, tout bagay mwen fè, men sof ke y ap plen bagay la twò piti, men. Ou tande m? Yeah. Yo di bagay la twò piti. Èske ou pa konnen gen yon bagay yo. Sa k twò piti an? Ah, ou di gen timoun nan liy, gen bagay nou pa ka repete. Ou di gen bagay nou pa ka repete. Oh, m konprann. Ou di tankou bagay pa ou ki twò piti? Yeah. Ah, men se Ayisyen, Ayisyen w ye ou konnen. Mande moun yo whatever, grès, whatever, kòman yo rele la, ka, whatever. Mande yon moun, epi moun yo kisa nou panse ki bon pou ti bagay ki piti? Mete l anba epi moun yo ap ba w repons la anba. Men w panse sa yon pwoblèm li ye? Sa pa anyen. Ban m di w byen, menm si li piti, l ap satisfè. Make sure, make sure ou manje madanm ou byen, ou make sure karese madanm ou byen, ou fè tout sa, ou make sure madanm ou vini nòmalman nan lanmou an, aprè sa ou fè sa ou fè. Ok. Ok, dakò, m dakò ak sa w di a, wi. Pa gen pwoblèm, n ap pran lòt. Ok. Anben ok cheri, n ap. Kati cheri kòman ye kòman ye kòman ye kòman ye ok kiyès ki te di m rele la repete si ah ah James li anlè tèt live lan ou ka ale li li epi wap konn call me call me back kiyès sa ok jan mwen di nou an Gen anpil bagay nou panse nou konnen ke nou pa konnen. Se yon fi k ka di nou èske nou satisfè yo. Nou pa ka konnen si nou satisfè yon fi vre si fi a pa di nou sa. Gen fi ki fèmen ki pap di l, gen fi k ap di l. So m vle m vle fè show an pou make sure nou menm nou konnen nou satisfè madanm nou. Si nou gon bagay nou pat manke kòm mwen menm fi, m gen dwa di nou men sa nou manke. Kòman w ye? Welcome. Hello? M satirèt mwen non. Sinyal la mal pase. Kiyès ki ta di m rele? Ok, li di mwen rele li back. Ban m rele l back. Gon lòt moun ki di m rele, rele, rele mwen zanmi. M ap rele w, pastè. Kisa? Ok. Hello, hello, hello. Mezanmi wo. Hello. Kòl la pa pase byen non. Hello. Ban m rele pastè. Ok. Mezanmi, jan mwen di nou an, kisa ki koz? Kisa ki koz? Kisa ki koz kisa? Kisa ki koz? Vivan, kisa ki koz? Go, go an pa janm vini. I don't get it. Ou ka poze kesyon lan ankò? Ok, m rele pastè a, m pa jwenn li. Li di m rele l, m rele l, m pa jwenn li. L pa ka pran apèl. Kiyès ki, oh, grès kaka. M konnen wi, m pa vle di yo twòp, twòp, twòp. Ok, kiyès ki vle m rele yo? Ok, oh, non, m pa ka rele w Barthélemy because telefòn ou an pa ban m pèmisyon pou m rele w. Mike, èske ou konnen gen de fanm ki difisil pou l vini, èske ou ka esplike m kisa ki koz lè fanm nan difisil pou l vini? Lè fanm nan difisil pou l vini, tout fanm pa menm jan. Li difisil pou vini, that mean lanmou pa l la pran plis tan. Si ke gen fanm ou fè lanmou avè li, lanmou an dire 30 minit, gen fanm l ap dire inèdtan, gen fanm l ap dire 2 zèdtan, gen fanm l ap dire 3 zèdtan. Make sure nou bay fanm yo sa yo bezwen. Pa gen pyès, tout moun gen soti nan yon vant yon manman, nou pa menm. Ok. E Mike, w ap poze kesyon la, papa. Gen de fanm ki nan mòn, yon fanm ki mal pou mwen di w rele m. Oh, m ap rele w. Ou te gentan pase anlè, m ap rele w talè. M gen de moun pou m rele anvan m. Ok, ok. Mezanmi, mezanmi. M rele w wi, m rele Wood, ou pa pran kòl la. Mezanmi, mezanmi. Kòl yo mal pou pase. Wood mwen rele w. Wood la Rose m rele w. Li pa pase. Depi nou pa kouri pran m oblije pran lòt moun. Pran lòt moun. Wood, Woody. W ap swiv sèlman. Raple madanm ou kenbe w. Ok, bonswa, bonswa. Anfòm zanmi pa m, kòman w ye? Tout bagay ok bò Mwen kote w? byen. Malo. Ok. Kisa w panse, kisa w panse de sijè m ap pale sou li an? Èske w panse w fè travay ou oubyen ou te gon gen kèk bagay mwen di la ke ou panse w te konn fè, ke ou pa t janm fè? Bon, pou mwen menm, m fè tout bagay regilyèman paske avan ke yon moun arive ke nan yon relasyon avèk yon moun, ou sipoze toujou chèche konnen tout sa ke l renmen. Pou mwen menm. Paske gen anpil nèg ki pa janm poze kesyon, se sa k pèmèt yo arive echwe. Dayè, lè w nan yon relasyon, ou sipoze alèz avèk fi an, e pandan se tan ke ou sipoze alèz avèk li, nan moman ke w ap viv avèk fi an, fòk ou konn sa ke li renmen. Menm nan sa ke l ap manje, menm nan sa ke l ap sèvi, fòk si w nan lari, fòk ou ka konn kisa ke pou achte pou li, ke ki pou fè l byen, pou l kontan. Gen anpil nèg, depi ke yo nan yon relasyon, le moman ke yo kòmsi poko konn fi an ditou, kòmsi fi an li a patikilyè, yo just soti pou rale syèl la met atè. Men yn fwa ke y ap viv avèk fi an nan kay, yo pa pèdi tan pou yo bay fi sa love, yo bay fi yo love. Yo pa, yo give up fi an, yo give up. Yeah, you right. Yo give up fi an epi y al deyò. Exactement. Yo pa pèdi, an pa avan, yo te konn ap pèdi tan, bay madanm yo love, karese madanm yo, bagay. Depi w wè yo nik parèt, yo sot travay, yo toujou fatige, yo nik moute kabann yo, yo kouche, yo fatige. No. Sa pa make sense. Obligatwaman, ou sipoze toujou mete cho pou satisfè madanm ou nan kèlkeswa jan ke ou kapab la. Paske dayè, w ap viv avèk fi an, ou sipoze konn tout sa ke l vle. Mwen menm, madanm pa m, si ke l ta kite m oubyen l ta fè yon bagay, konnen pa li ka kite m pou manke la. Konnen pa pou sa. Man, sou konprann. Paske gen anpil nèg ki pa konn sa. Gen nèg, depi yo nan kay a fi a, yo pa pèdi tan ba l love cheri. E fanm deyò k ap. Non, e kòmsi yo fini, yo nan kay avè w, ou pa moun ankò. Li pa dwe konsa. Paske obligatwaman, le moman ke ou nan kay avèk fi an, se fi sa pou plis admire. Dayè, menm si ke w ta vle ap fè yon pachat deyò, ou ta vle ap fè yon ti dezòd, yon ti vagabon deyò, madanm sa w gen nan kay la, ou sipoze plis admire l, se li ki pou sipoze ke an premyè, se li ki pou reprezante yon rèn ki pou gouvène w. Ok, ok. Men gen anpil ki pa konn sa. Ok. So, ou fè tout bagay yo, ou pa gen anyen ankò. Cheri, si tèlman ke m fè sa, li toujou lè l rete, lè l fin satisfè, epi apre yon ti tan, lè l fin fè yon ti konprann li apre yon 10, 15, 20 minit, epi pou wè l ap manyen l, pou l ap di ke, cheri, si m te jwenn fanm chay sa t ta kouche manman w lan, fò m ta peye l, wi. Oh. So anyway, bon, m kontan pou madanm ou. So, m kontan te gen w nan show a. So, m pral pran lòt moun. N a gen w nan pwochen show n ap gen. Cheri. Ok, m ap rele w, Malo. Pran, gen moun ankò ki mwen. Mabel, bonswa. Rele m tande, m pral rele w apre sa. Di misye pou l. Ok, hello, hello, kòman w ye Malo? Pou l. Maggie. Maggie la, epi fanm nan ki te ka. Ok, kòman w ye? Kòman w ye? Hello? Mezanmi moun yo lè nou lè m pran nou fò nou pale. Hello? Hello? M pa ka tande w non. Hello? Rele w ankò. M ap pral rele yon lòt moun. M rele Stanley ou la? Nadia, mwen pran mari m ap moute sou li satisfè tèt mwen. Ah! Nadia ba nou anba la wi. Nadia ap mete pou nou. Moute sou li, m satisfè tèt mwen. Hey, men koze, m pa t konn sa. Ya, jan m di nou an, jan m di nou an, gason k ap tande m yo, alèz a madanm nou. Alèz a mennaj nou, mande mennaj nou si l satisfè. Kisa l vle, kisa l vle. Stanley m rele w wi, ou pa pran nan. Kisa l vle w fè, kisa w manke fè, kisa w pa fè byen. Nou kòmanse ap pase pou sosyete ayisyen an la. Ok. Kisa l fè, kisa. Stanley m rele w wi. Retire m. Oh, ban mwen ba li pou m rele w ankò. Ok. Nou menm gason yo, nou marye. Ok, nou kite m marye lakay yon fi tankou m, nou kite m lakay la epi nou mache deyò a n al satisfè fi e nou vin di m konsa nou p ap pran pwa pou mwen? Nou p ap 10 pou mwen? Nou p ap pran pwa chak jou pou mwen? Men se mari m, m pa gen lòt moun. Se mari m ki pou fè tout bagay nèt avè m, se pa lòt moun. Stanley. Satisfè li pa tann ou menm mande pou diw sa. Ya Ya ou konn sa vrèman depi l satisfè li pa menm gen yon moun ki di depi l satisfè li pa menm tann ou mande l pou di l sa. M rele Stanley li pa pran li konekte m pa wè anyen kiyès ki vle pale fò nou pas fò nou wè si nou ka Pran konsèy sa a, alèz a madanm nou, se map map toujou fè li menm jan an, jan nou panse anvan m pran mwen pa tande, ou pa tande l, banm rele w ankò back. Jan m di nou an, pale a madanm nou, pale a mennaj nou, alèz avèk yo. Afè pou nou di konsa gen bagay nou pa fè avèk madanm nou, nou pa fè a mennaj nou, se a fanm deyò a, bagay sa yo, retire l nan may nou. Se nan may nou menm sèlman li ye, li pa nan may lòt nasyon yo. Lòt nasyon yo se madanm yo satisfè plis, yo pa al bay fanm deyò tout tan yo. Yo pa al bay fanm deyò tout tan yo. Ou di ou pral tchwe yon fanm deyò, ou panse se. M rele w ankò wi Stanley, li konekte m pa ka konprann. Gade kote m ye a, entènèt la pa, kiyès ki ta vle m rele la, m ta rele yon moun pou m wè si entènèt la pa pase oubyen m ap tann. Ki sijè n ap debat la maten an, mwen anreta. Ok, Rolex, se menm swa k anlè a. Ou pa t la yè swa? Se yon sijè n ap rete sou li pou yon bon ti tan. Paske gen anpil moun k ap monte, moun k ap konnen, moun k ap monte, se pa, nou pa gen menm moun yo chak jou. Li pa ka konekte. M fè yon ti bak a machin nan. Wow. Ok. Oh, what? Ok. So, jan w wè m di an, li pa ka konekte. Ban m wè si yon lòt moun ap konekte. Alo? Ok, men gen yon moun konekte, Paulette gen pwoblèm. Ruth, kòman w ye? Byen, e ou menm? Mwen byen. Ok, nou te pale deja, Alo? non? M te gentan pale avè w deja, nè boule m. Non. Ok. Sa ou panse? Bon, pou sijè a. Sa ou panse de mennaj ou? Se yon bèl sijè l ye. Èske w panse ou fè tout sa pou ta fè oubyen gen bagay ou potko konnen ke ou pral fè? Bon, de sijè a, gen bagay m te konnen l e m te konn fè l, ou konprann? E m panse tout lòt moun, lòt jèn gason k ap gade l yo, m konseye yo al fè l si yo pa t fè l. Ok, m kontan pou konsèy ou, because gen anpil moun ki pa manje, men lè yo pa manje a, yo panse tankou lè yo djoup, djoup, djoup lan, yo panse fi an ka voye. Non, li pa, li pa, li pa, li trè difisil. Fi pa voye konsa. Fi pa vini jan ke tout moun, gason vini. Non, li pa, li. Fi an pran tan, fi an fò l gen bagay ki touche nan li menm anvan pou l vini. Li pran anpil tan, anpil tan. Pase fòk ou, fòk ou trè, trè pasyan. Ya fòk ou trè pasyan. Epi fò aktif. So ou pa fè l pou tout moun tou, ou sèlman fè madanm ou, mennaj ou, bon mennaj ou, bon madanm ou, make sure ou mete l sou sa. Se pa fanm deyò a pou al satisfè, ou sipoze satisfè madanm ou. Fanm deyò a se yon pase w ap pase, li pral pale w mal anyway. Wi, wi. Konsèy m ap ba nèg yo, kontinye fè sa k pozitif. Ya. Enben ok, dakò. Ok, mesye, nou tande, nou tande. Bon konsèy. Ale, pale a madanm nou, met madanm nou chita, mande madanm nou sa l renmen, sa l pa renmen, kisa nou manke fè, kisa nou, nou ta sipoze fè nou pa fè, pou l montre nou. Si l te gen yon ex, li te konn fè yon bagay pou li, l ap sonje l, l ap di cheri men sa ex mwen te konn fè m te renmen, m ta renmen e menm bagay la w fè pou mwen. Epi that's it. M kontan gen w nan show a, na gen. Pa gen pwoblèm, mwen menm tou. Demen si Dye vle, Dakò, tchaw. ok? Ok. Malo, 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 malo. Nadia Malo ap takinen w la, wi, Ti Joe, Ti Joe ap vin pou ou, wi, Malo. M rele Malo. Stanley m pral tchò, ok. Malo la. Hello, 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 hello. Kòman w ye? Can you hear me? Ok, kisa ou panse de sijè ke m pran an? Èske ou panse ou fè tout sa pou ta fè? Oubyen gen yon bagay ou pa t konnen? Oubyen ou fè tout nèt? Sijè a pa vrèman travay pou, pa vrèman travay pou ou because ou gentan travay li deja. So, sijè la se yon bèl sijè ke li ye. Rezon ki koz m te di w pou te rele m, se paske talè a, te gen yon patizan ki te rele, so, ou t ap pale avè l, nou te pale de yon moun k ap pran yon bagay pou l satisfè madanm ni, men gen sa ki konn pran bagay pou satisfè fanm deyò. Sof ke m rele pou m di chak mesye ki la, donk, se pa sa ki enpòtan, al pran yon bagay pou al dire inèdtan sou yon fi, al dire dezèdtan sou yon fi. Se pa dezèdtan, twazèdtan dire sou yon fi ki pral pèmèt fi a satisfè. Se sof ke ou konn kòman ou abòde fi lan, donk depi nan kòmansman an, epi ou konn kòman pou ale avè l, kòman pou touche l. Lè pati sansib, sa vle di ou konn tout pati ki sansib nan fi an, kote ou sipoze touche, kote ou pa sipoze touche. Imajine w, yon gason pran yon bagay pou l fè dezèdtan sou yon fi. Aprè dezèdtan an, ou pa peye konsekans, ou pral peye l demen si Dye ve. Paske si l se madanm ou, ou pa bezwen pran inèd yon bagay pou al kouche a madanm ou. Sof ke madanm ou konnen w, ou konn madanm ou, chita pale a madanm ou, madanm ou chita pale ansanm avè w. Ou konn tout sa k fè madanm ou plezi, ou konn tout kote ou ka touche madanm ou. That's right. Men poukisa yon jèn gason bezwen ap pral pran yon bagay inèdtan pou l ansanm ak madanm ni, pou l ka fè madanm ni satisfè? Mwen dakò avè w, men gen de lè tou, gen de lè tou madanm nan konn bezwen yon bon bagay. Bagay sa se bagay ou tankou, se nan moman okazyon fèt, nan moman, ou konprann? Ou make sure di, eh, jodi a, m pa janm fè l non, m ap bay madanm mwen yon bon bagay. Ou make sure men cheri a, ah, li okouran de sa w fè, ou pa bezwen ap sere li Ok, m gen yon kesyon pou ou. Ok, m gen yon kesyon pou ou pou m ka ale. Kisa ki plis enpòtan nan pandan de moun ap fè yon sèks, ap fè sèks? Kisa ki plis enpòtan nan fè sèks? Nan fè sèks oubyen nan tout nèt? Non, si m di w fè sèks, sa vle di li, sèks sa li anglobe tout nèt. Sa vle di ou wè lanmou an, ou wè sèks. Sa ki vrèman enpòtan an, se karese a. Se li menm k al mennen tout bagay yo. Ok, men alafen, kisa ki plis enpòtan alafen? M vle di, kisa ki plis enpòtan alafen pou de moun k ap fè yon sèks? Se pa sèlman, ok, si w di m karese, sa vle di karese li fè pati nan eleman ki plis enpòtan yo, men kisa ki plis enpòtan? Plis enpòtan, anpil medam yo renmen manje. Yo renmen manje. Ok. Yo renmen manje. Ok. Men èske w pa wè tou, plis enpòtan, se kòm ou te di l talè a, plis enpòtan nan fè yon sèks, se ke ou fè moun, ou fè moun ou ansanm avè l la, sa vle di ou pral antre nan penetrasyon avè l la, satisfè. Sa ou fè moun nan satisfè. Yeah, fò, non, nou tou de sipoze satisfè. De moun satisfè ou satisfè, sa vle di, se pa ti ki plis enpòtan, nou satisfè, de moun satisfè ou satisfè, m pa wè anyen ankò. Make sure moun nan vini avan, make sure moun nan vini avan. Fi an sipoze vini avan. Ok, m dakò. Fi a sipoze vini avan. Sa ki enpòtan, Egzakteman, fi a sipoze, oh, alright, fi a sipoze vini avan. Ok. Yeah. Se sa ki trè enpòtan. Make sure madanm ou vini avan. Make sure madanm ou satisfè avan. Ok, kite m poze w kesyon. Talè, ou sot di talè a tou, si toutfwa, fi a ta vini, fi a vin pa, fi a pap vin enterese ankò. Kisa k pral pase mesye sa kounya la? Pandan li menm fi a fin vini, epi fi a vin pa enterese ankò, li di w maybe demen, maybe later, maybe aprè demen. Kisa k pral pase kounya? Non, fi a ap toujou Fi ap toujou vle. Depi w kòmanse wap fini wi men si w ta gen yon chwa ou tap prefere di cheri na fini demen. Men si w oblije ou oblije paske w gentan vini fò moun nan vini ou oblije asepte men si ta gen yon chwa ou wè mari a te gen dwa di ah m dòmi nan je m tap di ooh mèsi Bondye ma fini demen ou konprann. Ok men ki konsèy ou ka pote pou ok ki konsèy ou ka pote pou mesye yo pandan yap fè sèks ansanm ak madanm yo epi yo tou 2 a vini ansanm Da kisa ou te ka wè kisa ou Li pa fasil non sa pa ka Oh li fèt. Ou ka vini ansanm ak madanm, ou ka vini avè yon fi fasil. Non, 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 non. Youn ap vini, fi ap vini anvan, nèg la ap vini aprè. Non. Ansanm, non. You say no. All right, that's good. Thank you. All right. Pa gen pwoblèm. Ok, kote Stanley, ok, ban m rele w ankò. Mezanmi, kote de moun ka vini ansanm? Kot bagay sa fèt? Nan ki liv? Hello? Ok, kounye a m gen. Welcome. Welcome to my show. Agè la, agè la. Mwen la, mwen la, la ka Apa nou, apa nou la. Sot legliz la, m di ban m swiv ou. Ok, sa w panse de sijè a? Ou panse ou fè tout bagay sa yo deja? Oubyen ou gen yon konsèy pou pote bay mesye yo? Bon, konsèy m bezwen bay mesye yo, se byen karese medam yo avan yo kòmanse fè penetrasyon. Byen karese yo, fè fi a eksite, ou konprann? Paske lè n ap pale fè fi a vini avan, se konsa ou pral fè l vini avan. Ou byen karese moun nan, ou byen karese li, ou byen souse tete fi a, ou byen ou pran fi sa, sa k rele ti bèf la, ou fè l pou fi a, ou di sa. Ou konprann, ou chache tout ti kote ki sansib yo, ou konprann, ou byen fè moun nan kòmsi lè w santi zong fi a kòmanse ap antre nan po kò w, lè sa w ap gentan santi l bezwen bagay la, ou ba l bagay la, yon lòt kado ap pral vini. Se sa m t ap di, mèsi. Of course, you right about it. Thank you. Sa konn pase m tou. Enben, m ale wi, se sa m t ap di. Oh, Alright. Ou byen pale. Ou vle m ret toujou? Ebyen, si tout fi gon gason tankou w, mari bon. So, si tout fi gon gason tankou w, yo rive, tankou mari, mari bon. Li renmen lè m ap fè cho sa yo. Li di m sa, cheri, fè cho sa yo pito. Gen de lè m ap, mwen menm m ap vini m ap fè sou medam yo. Antouka, mwen m di mesye yo sa ba yo, se pa annik kouri moute sou, paske fi a, se yon polis kouche li ye. Depi w al moute sou lim la, l ap vòltije w byen wo. Chòk ou ka pa bon, ou konprann? Non. Ou wè sa m di w la? Ok. Ok, Stanley, gen yon moun ki di sa. Ou panse tou de moun yo ka vini anvan oubyen gen youn kòmanse vini epi lòt la vini? Kisa w panse? Tou de vini ansanm? Bon, sa depan de fanm nan. Pafwa fanm nan konn, e gason konn vini avan. Gen fi ki konn tèlman tight, e nèg la te tèlman anvi, anvi fi a tou. Paske ou konn wè, ou konn gen yon fi, ou tèlman anvi fi sa a, depi fi a annik louvri pye li, han, w ap vini. Se dezyèm pati a, Epi. Se dezyèm pati a, gen gason ki pral kontinye, ki pral egzakteman dire anpil sou fi a, men le pli souvan lè ou swap, swaf yon fi, epi fi sa tou gen bon, se biyoloji n ap fè, fi a gen yon bon vajen, ou konprann? So, lè sa a, depi w al, depi w mal moute sou fi a, w ap, w ap, w ap ejakile rapid. Men si w pran tan w, Ou jis pa mete espri w sou vajen fi a. Pran tan w, karese moun nan, jis ap panse a yon lòt bagay pandan w ap satisfè moun nan. Poko satisfè tèt ou. Jis pran ti tan w, ap karese fi a, ap panse a yon lòt bagay. Si w mete tèt, si w mete espri w sou bagay la rapid, trust me. Depi w annik moute sou fi a, egzakteman, w ap ejakile. Bagay yo se pran pasyans paske ou pa sipoze kouri ale sou yon fi konsa. Men mwen menm m pa kwè M pa kwè nan tou de vini a ansanm. M kwè youn gen dwa kòmanse prale vini, kòmanse vini li pako fini vini nèt, lòt la vini sou li. Men m pa kwè tou de a menm lè a. Ya, sa rive m, sa rive deja, sa fèt deja, sa rive m souvan. Men fò w konn kijan. Ban m di w byen, ou konn pou ki rezon m ap di w sa? Ou konn pou ki rezon m ap di w sa? Anpil medam pa konn sa yo vini. Anpil medam pa konn sa yo vini. Yo panse tankou yo santi yon bagay, yo, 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 ou konprann? Yo swente, yo panse vini yo vini. Anpil medam pa konn sa rele vini a no jou la, ki te kòmanse nan bagay depi 15 an de sa, ki poko janm konn sa rele vini. Bon. So. Sa fèt souvan, fanm moral. E, se, Jan, Jan tande byen wi. Sa rive toutan ou gen dwa gen yon fi. Hey, hey, guys, I'm talking now. Give me one second. Ah, gen yon bagay ki konn rive pafwa. Lè w ansanm avèk yon fi, w ap fè lanmou ansanm avèk fi a, le plus souvent, eh, depi w wè jan m sot di la, depi fi a kòmanse ap peze w, li kòmanse ap antre, paske li bezwen ou menm si ke ou vle vini ansanm, menm lè ansanm avèk fi a, w ap gentan santi lè fi a pral vini. Ou menm ou gen dwa pran swen. O e pou tou, Pandan l ap antre zong li nan kò w, ou gentan santi fi a nan feeling li, nan emosyon, li jwenn yon bagay. Ou menm just going right there, epi make sure ou fè l dous pou ou tou. Epi w ap wè n ap vini menm lè. Sa rive toutan. Oh, that's good. Moun yo, sa se yon leson. E sa fè nou di sa, fò tout moun konnen sa k ap pase. M gen dwa pa t konn sa, e nou menm nou konn sa. Anpe moun konnen, anpe moun pa konnen. Bon, mwen menm, m pran yon leson la, nan men moun ki te ekri la anvan an, avèk Stanley. M kontan, mèsi pou leson an. So, m pral try pou m wè si m ka vini ansanm ak Yeah, epi m ap tou bay sa a tou kòm yon ti leson. Sa w ap fè la, li rele biyoloji. Gen anpil moun ki pa konn sa k rele sèks, ki pa konn sa k fè sèks. Gen anpil moun ki konnen. Yo pa konn sa k rele l. Yo sèlman konnen annik vini, mete l, epi lè fini. Egzakteman. Nòmalman, lè w gen yon fi w ansanm avèk li, jan m sot di la, pran pasyans. Pale avèk fi a, menm jan w pale avè l nan zòrèy li pandan w kouche avè l, ou kòmanse ap fè l gen sansasyon. Pale avè l douseman. Pale, ou, tankou, ou pale piti. Ou pa pale fò avè l, ou pale piti, menm vwa l pa sipoze tande. Ou pale piti avè l. Ou konprann? Epi Ou konnen apre sa ou pap ka di fi a bouzen, anpil moun gason yo ap di fanm yo bagay, e pa bon yo pa bon, yo pa jwenn anyen menm, yo pa satisfè. Waw! Waw! Mwen swete mesye yo pran leson, satisfè medam yo. N ap toujou gen show a la, tout moun vin pase ide yo. Stanley li menm gen de lè l k ap fè l tou, l ap pran paj mwen an oubyen l fè l oubyen l al nan paj li tou. Nou travay ansanm, nou yon pakèt ansanm. Nadia anba a, si gen yon kesyon nou poze Stanley anba a, l ap ba nou repons lan. Nèg Okap la tou. Tout moun yo la, nou travay ansanm, se len ede lòt. Se Ayisyen nou ye, m gen dwa pa konn yon bagay, nou konnen, nou di li. Yeah, se yon bagay biyoloji k ap fèt la. Mwen menm m vin Yeah, epi gen yon bagay pou nou pa janm mande medam yo, cheri èske ou vini? Pa janm poze l kesyon sa. Ou vini cheri? Non. Non. W ap konnen lè fi a volti. Ou sipoze konnen lè yon fi vini, ou sipoze konnen lè yon fi vini li pa menm jan ankò. Li pa menm jan Gen nan yo gen dyab, gen nan yo. Li ka gou e l ap dòmi pi, l ap dòmi pi byen, li ka gou, nèv li ap desann, li p ap gen nèv li p ap wo ankò. L ap vrèman, fi a ap vrèman swa. Lè w vini, ou swa. Yeah. Si nou wè madanm nou ap kraze kay lan, make sure nou fè madanm nou vini. Ebyen, m ap salye tout moun ki k ap swiv nou, e big up pou Malo, e banm moute toujou, Nadia, big up, Neveline, big up, Roniz, big up, envite zanmi nou, Aha, bon bagay, Anvilè, big up, Cartalia, big up, Jean, Berline, Julie, Marie, e Fierté Capoise, e Michael, e Jan wèl la toutan Mike, big up pou nou tout moun, e Julie, e si Sidwan, Steve, Loud, se moun ki ekri map di la wi, Berline ankò, Bernard, Barthelemy, Peter, Fleurencia, Jean, Gregory, Jason, mezanmi yon pakèt moun, moun pa site non, salye nou. N ap toujou gen Stanley avè nou. Stanley se youn nan moun nan show nan VIP nou ba tifi pastè a. N ap toujou genyen l avè nou. Gen de lè l gen dwa vle paj la, nou gen dwa wè l la, se li menm ki sou li k ap fè show a. One love, one love. So nou tout gen ap fè. Ok. Bon bagay, wi bèl fanm moral. One love for you. Bon bagay, kenbe la. Pa gen pwoblèm. Alright. Alright, Ok, boubou. Ok. Moun ki ta gen yon ide pou pase. Opinyon nou trè enpòtan. Mwen menm gen dwa pa konn tout bagay nan sèks, ou konprann? Tout moun diferan. M sèlman konnen m p ap tolere pou mari m pa satisfè m pou l al satisfè moun deyò. Sa m bezwen an fò m jwenn li. Se nan lanmou an li ye m sipoze jwenn li. M gen mari m, se li k anndan kay la, se li k mari m, m sipoze satisfè. Ou pa pral deyò a pou di m ou pral satisfè, ou pral sakaje yon moun deyò a. E mwen menm m pa ka sakaje tou? E menm moun nan m ye a moun deyò a, fò m sakaje tou. Sa k sanble a sanble nèg Okap. Very good. Thank you, booboo. And m ap di nou sa, me, moun ki ta renmen pou m rele yo, fè m sin m ap rele nou. Te gon moun ki te di m rele l anvan, wi. Bon, m wè si m ka jwenn li. Si l pa gentan ale, ou konn moun yo monte, yo desann, yo monte, yo desann. Ok. Ou konn moun yo, yo gen anpil moun yo se, yo pa vrèman renmen bagay ki pozitif, yo renmen bagay zen moral, moun voye sa m pa. Ok, m pa wè yon moun ki ta di, yon moun ki te gentan di rele l, m pa t rele l ki pase, ou ka di m rele w, m ap rele w. Ok. Jan nou di an, jan wè, jan, ok, sa di m rele, Ronald di m rele l. Ok. So, ok, Malo, Malo di thank you, ok. And jan wè, show a kòmanse a, n a kenbe l konsa. Nou vle nèg yo konn sa rele sèks. Se pa kouri moute, kouri desann. Pa gen bagay sa k ap fèt la. Depi w nan kouri moute, ou nan kouri desann, ou pa gen madanm. Ou pa gen madanm. On gason, oh m rele w wi, kiyès m te rele la? Ronald, m rele w ou pa pran kòl lan. Kiyès ki ta vle m rele ankò? M rele Ronald, li pa pran kòl lan. Ki moun ki ta vle m rele ankò? Ronald ou pa pran kòl la. Oh, gen youn ki te di m rele l wi la. Sa te poze kesyon talè, te di moun yo ka vini anvan. Ok. So, m ap di nou, m di nou tout mèsi ki la k ap asiste m nan. M gen 60 moun jiska prezan k rete k ap gade m. Sa vle di that mean moun sa yo, yo, show a trè enpòtan pou yo. M di nou mèsi anpil. Kite gason an pran tou. Bonswa, bonswa. Si nou te, wi, si nou travay, show sa vrèman enterese, hein. Oh yeah, so se konsa m kòmanse li. M te konn fè yon show tèt ansanm pou Ayiti. M wè moun yo vrèman pa vrèman pral gen tèt ansanm. M ka toujou kenbe l pou m fè l yon fwa pa semèn. But m deside fè yon lòt show. Mari m nan te di m konsa, fè sa pito l ap pi bon. Ebyen m twouve ke travay ke w ap fè se yon travay ki sitèlman trè bèl epi m vrèman apresye sa tou epi m ap salye tout fanatik ou yo epi mwen m se premye fwa mwen branche pandan ke m ap gade yon bagay sou paj la epi tou mwen wè w anlè epi mwen tou m ap gade epi m ap comment tou e premyeman mwen pwale ke sou afè bagay gwo bagay daprè jan ke w ap pale a gwo bagay la gen moun ki renmen l vrèman men sa pral depan kijan ke w travay li. Si bagay la, si ke w se yon pwofesyonèl, kèlkeswa sikonstans ke li ye, w ap kapab satisfè madanm ou. E answit, pinga w jis panse se fanm ou ke l ye, ou pral fè, n ap pale an mo kreyòl. Si machin, si w lè w rive deyò a, w ap fè 90 sou sa deyò a epi madanm ou ap fè ti 50, tankou ti 20, ti 25, pa gen radòt konsa cheri. M fè 100 deyò a, mwen menm si m ka try m fè, si m ka try m fè 135 sou madanm mwen, m ap kapab fè l. Paske, m pati, m pral travay. Nan 8 èdtan, ou ka fè anpil bagay. Fòk ou chache yon jan ke pou w jere fanm pa w la lakay la. Pa, paske pa gen pas pou ki. Paske tout fanm se fanm. Dayè, gen yon respè ou kapab gen, chak moun gen nivo respè yo. Madan marye, ke mennaj, ti zanmi, sa pral depan jan w fonksyone avèk yo. But, Pa di m ke ou pral pran medikaman pou satisfè yon fi deyò e madanm ou li menm e swaf sa. E dèfwa madanm ou gen dwa panse ke pou mantal ou daprè jan w reflechi gon seri de bagay li pa vle pale avèk ou, li pa vle ke pou panse ke l nan bagay dwòl paske w konnen nou menm gason ayisyen nou panse dwòl. Konprann sa m di w lan? Yo nou panse dwòl. Epi lojik. You right, thank you for that. Lojik, ou sipoze satisfè madanm ou. E mesye, patnè ki te di konsa ke e si l gon ti bagay piti, li pa ka, madanm li pa satisfè. Zanmi pa m, depi ke w konn travay, ou konn sa k rele lanmou ou dayè. Answit, ou sipoze satisfè madanm ou. Premye pati a, ou sipoze fè l voye nan nan lanmou, eskize mwen padon, ou sipoze fè l vini depi nan lanmou. Nan lanmou ou fè l vini, epi lojik, yeah, depi ke ou konnen ke ou pa asire de tèt ou de sa ou pral fè a, e ou pa ka pral fè yon bagay ou pa konn kisa ou pral fè. Pèp Samis, banm big up on moun la, sorry wi. Pèp Samis kòman ye cheri, map gen w nan show a trè pwochènman wi. Kòman w ye sa big up nèg senmak an granmoun big up cheri. Yeah so. Nèg okap la avèm ok ou mèt kontinye. Yeah se jis konsa. Mesye pinga nou panse avèk tèt nou ok sa ka pèmèt nou tou nou pa janm ka fon bon kout tan paske nou konnen ke ti bagay nou piti nou prale dam nan pral joure gade jwèt ou pral jwe a fokis nan tèt ou ke ou pral jwe yon jwèt se pou w genyen e ou pral jwe yon jwèt se pou nou kè nou kontan Ou konprann sa m di w lan? Epi dèfwa tou, e m ap fè yon pwen sou yon bagay vini ansanm nan oubyen ke vini avan. Pa bliye, fi a gen yon bagay nan li menm. Se yon mòn ki moute ke li desann. Ou menm gason ou gen yon sèl sèko. Depi w wè ke w fini, ou fini nèt. Pou w reprann ankò, yeah, pou w reprann ankò, w ap sipoze pran plis ke 15 ou 20 minit repo pou w vini. Fi, fi a li menm, paske sèko fi a deja pi long ke ou menm, epi l remoute ankò pou l al remoute se kòmsi yon pati de 15 a 20 minit ankò, atansyon la, epi vrèman yon fi satisfè ou konnen ke ou frè ou fran nan sa ke wap fè a, li pa plis dire, si w ba yon fi 10 minit se twòp, 20 20 è de tan pa lojik, 40 è de tan pa lojik, se ou k konnen sa ke, Mwen m pa tolere sa menm mwen. Talè map mande w, ou poko ou poko vini toujou cheri, ou poko ap vini ou poko nan wout toujou. Epi, epi yo di w. Mwen pa bezwen nèg kap fè anpil tan, ou pa bezwen anpil tan, m pa bezwen anpil tan, m bezwen lanmou. M byen, byen karese, byen tout bagay sa yo fèt, epi vini aprè sa ou menm se kou pa w pou vini, lè turn ou rive ou vini, epi that's it. Epi, epi gen yon bagay tou, kòm patnè a te repete l talè a, paske m te vrèman renmen pwen Stanley fè a, paske sa m vrèman apresye misye, misye se yon nèg nòmal. Paske, mwen Oh non, sa se, sa se, sa se, sa se, ah sa se bagay pa nou, bagay Yeah, pa nou lojik, se pa. Sa e moun kap baw repons, si w wè m anlè a li menm lap anba a lap reponn ou la. Eben. Se sa nou fè, e konsa nou mache. Yeah, ou konnen sa m di w lan, se pa jis annik parèt sou fi a, ok, oh, madanm mwen se madanm mwen, m pa gen pwoblèm, m ap toujou ka jwenn li, m ka, e lòt fi a, m pap jwenn li, m pral pase yon ravay sou li, pa gen, si m ba fanm deyò a sa pa tann, m ap fè madanm mwen goute l anvan. Zanmi m genyen, m toujou ap fè sa tou wi, depi lontan wi m ap esplike gason kòman m satisfè. M ta renmen gason satisfè madanm yo konsa tou, m toujou pale a zanmi gason m genyen, men sa pou nou fè pou nou satisfè madanm nou, pa wè nou pral di deyò a nou pral touye yon moun deyò a, epi nou kite madanm nou, n ap tiye madanm nou anvan, avan n al tiye yon lòt moun. Ou fini, pa gen kesyon, pa gen kesyon fanm deyò se fanm deyò madanm mwen, ou menm ou gen dwa al la, ou gen dwa al nan fanm deyò a, ou konn konbyen tren y ap fè sou madanm ou lakay la? Anwan, fò degaje w menn. Pa gen kesyon, pa gen kesyon de sa. Mesye, frè m yo ki, ki sou ligne nan la n ap tande m. Ou konprann? Pa gen kesyon de n ap chèche gwo, de gwo bagay, domaje tèt nou. Pase gen gwo bagay ki pa ka fè konsa non, e konsa l rete wi, li pa ka kanpe non mesye. Gen ti bagay la lè, gen ti bagay la lè l piti a menn, ou konn, ou, ou, ou konn kijan pou antre premye, epi dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Machin nan, lè, lè ou pral pran mòn ou konn kijan, lè pou desann mòn ou konn kijan menn. An mo kreyòl, nou pale kreyòl nou tout konprann. Paske gen timoun ki ka sou ligne nan. Ou konprann sa m di w lan? Se jis, Bagay nòmal mesye, pa tiye tèt nou, konprann, pa bliye, fi a se resevwa l ap resevwa, se bay n ap bay, konn kijan pou nou kontwole l. L ap pi bon pou nou toujou, si nou konn sa k rele bwè lèt, e si nou konn sa k rele karese, e si, bon atansyon, gen plizyè sòt de tete, gen kout babin. Kòman nou, kijan nou fè sa? Please, pa rele m nan messenger, pa rele mwen, sorry wi, pa rele mwen. Nou wè m live, n ap rele m nan messenger. E m pa pran call nan messenger tou. Nou ka text mwen. Konprann. M a tounen nou text lan. Men pa rele mwen. Se mwen t rele moun nan messenger. M pa pran call messenger. M pran call lè ide m di m pran. Ok, mesye, Mesye nou tande, epi lè nap fè lanmou avèk madanm nan tou, pinga nou bal kout babin pou nou di konsa se ti bèf ke nap fè. Pinga nou bave sou do li pou nou nap mouye kò li bagay sa yo pou nou di konsa se sa lap fè. Fè bagay la nòmal mesye epi tou nap jwenn. Wap wè kon nou fini, wap wè dam nan mete tèt li sou lestomak nou konsa epi lap bow. Cheri, damn, I like that. Bon epi lap tou dòmi tou wi. Nan demen maten ou konn sa pou fè, si se aswè, nan demen maten ou konn sa pou fè, si ou konn sa k rele konsa ou leve, ou pot ti breakfast li ba li nan kabann. Epi pandan nan kabann nan, ou pap fin manje breakfast mwen lè w fin pou al leve non. Se mwen ki pou fè premye twalèt la. Pa gen radòt konsa. Epi mèsi, se sa m ta di tande. Ou mete pwen. I love it, I love it. So, m kontan gen w nan show a e m ap toujou gen w nan show a. Show a pa ka gen yon lè, ou konprann, m pa ka vle ba show a yon lè, ou konprann, gen moun nan ki pral gen lòt bagay yo konn gade, si m al ba yon lè, yo p ap ka gade sa yo konn gade. E pa yon moun gen lè nan Facebook. So m ka chwazi mete, m ka chwazi nenpòt lè m live, m ap mande nou tout moun sa yo, depi nou ta wè m live, share live lan pou tout moun ka wè l. Si m pral pou yon lè, li p ap janm mache vrèman. M ap fè l lè m santi m ka fè l, lè m wè k ap apwopriye pou m fè l lan, e lè sa m ap fè l. Epi dènye pawòl mesye, sa sa m ap di nou, Si nou fè, si nap fè, si nap, si nou panse nap fè 25 sou madanm nou, nap nan deyò a nou pral fè, nou pral fè 90. Nap fè fanm kale kòl sou madanm nou mesye se pwoblèm pa se pou nou tande. Nou fè 100 deyò a bat pou nou fè 110 sou madanm marye nou tande. Pa gen kesyon nap pwoteje madanm marye nou. Konprann sa m di w lan? Epi, bagay ti granmoun kouche sou vant fanm yo pa alamòd ankò. Mwen, lestomak mwen kwaze sou vant fi, se lè ke map fè lanmou kabann. Epi that's it. Epi mesye, anpil respè avèk nou tande, ou konprann, gen plizyè ti stil, come on yeah. Nou ka jere sa man, come on. Mesye, e parèy non mwen ye tou, m dakò avèk nou wi, tout sa ki pa bon nou ke nou pa konnen, se la, Facebook la se pou sa l la. Se pa lè nou chita n ap di betiz, lè n ap joure lòt bagay. Ann fè ide nou travay. An nou panse, an nou wè sa ke nou manke. Mwen menm m gen dwa, m gen dwa gen anpil bagay mwen manke la. Ou konprann? Tout moun ka vin yon bagay pozitif pou sosyete a. Tout moun ka vin yon bagay pozitif pou sosyete a. Because nou bezwen sa. Nou bezwen ide, nou bezwen ouvri ide, nou bezwen moun ouvri l pou nou. Fanm moral, ban m di w. Men si w chwazi dimanch la pou show a, l ap bèl tou wi. Non m pa vle fè l. Ou konnen si w fè, ou pa ka fè l yon sèl fwa pa semèn. Because w ap pèdi moun, moun yo pa pral bagay, moun yo vrèman bezwen bagay pou yo. Pou yo toujou la. Ou pa konprann? Mwen wè gon mesaj ki parèt cheri, gon kesyon de flè bagay sa yo pa tèlman alamòd kounya ankò paske Facebook ba ou yo, ou depi ou voye l ba moun nan se konsa. Ou konnen kounya lèt pa alamòd ankò paske entènèt la vin avanse, nèg pa voye ti lèt santi bon ba fanm yo ankò paske bagay womantik la li just oblije fini. Kounya son kesyon de yon sèl bagay, son sèl bagay k ap pale kounya. O cheri ou konn 10, o cheri ou gen O cheri ou anfòm, ok men renmen. O cheri ou bo gason lestomak ou gwo, e konsa. Se pou sa sèlman. Ou konprann? Men nou pa pataje lanmou an vrèman vre. Gon bagay ki bò kote pa nou, so, ki si tèlman dwòl kounya, li vin pase nou, nou pa ka kontwole l ankò. Mwen menm, m oblije mwen menm, m pran konsèy papa mwen lontan yo, m swiv yo, men m pa trete yo tankou lontan. M pran nouvo e ansyen e m mikse yo ansanm, mwen vin jwenn yon bagay ki si tèlman nòmal ke m ap viv avèk fanm ke mwen ye an. Ou konprann sa m di w? So, mesye dam, nou ka jere sa. Ou konprann? Vini anvan, nan fason pa m, men kijan m ka, men kijan m ka vini anvan, men kijan ke nou ka vin ansanm. Premye seyans la nan ti bèf, premye seyans la nan ti bèf mwen cheri, w ap vini anvan. Men pandansetan ke, mwen m deja di w mwen menm, M gon bagay m toujou di doktè m sa e m mande Bondye tou pou l retire l nan mwen paske menm ke m ka ta gen 90 ans fò m twò bon menm ke m pa ka fè men m lanbe fò m ka lanbe ou konprann sa m di w ou paske bagay non mezanmi non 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 atò bagay sa si tèlman bon alò ou konprann sa m di w lan fò m ka ou konprann fòk mwen kapab. pa satisfè nou yo, fò nou di na ba yo. Paske menm lè, menm lè fò m ta renmen l anpil, menm ke m gen 90 ans, paske sa vrèman bon, hein. But, vini anvan premye, nan ti bèf la, madanm ou sipoze vini ladan l. But dezyèmman, kijan nou ka vin ansanm? W ap vini, men se sou dezyèm ou, m ap vin avè w. Dezyèm pati w, m ap vin avè w. W ap sou de, n ap de a 1. M ta swete ke, lè m grangou, pa mande m fè sèks paske mwen menm m ap fè tout jounen. Eskize m. Ban m manje, lè sa, n ap soulaje yon lòt fason. Paske lè w wè m grangou, gen moun ki di se lè sa w fèb. M gon swè k ap tonbe sou mwen tankou se pitit bouki. M deja di w se lanmè w ap pran w chavire sou tèt mwen. Epi, Fanm fanm moral epi presi m renmen show a epi m renmen tout moun kap kap pase ide ladan yo epi tou mwen m toujou la mwen m la pou lavi tout tan gen bon bagay pozitif kap pale mwen menm m pa nan bagay jouman paske se konsa sa. Demen si Dye vle nap tann ou nan show a, nap tann ou nan show a demen si Dye vle, m pa konn a kilè lap ye. Yeah epi Bèl bagay, bèl bagay mesye dam yo, epi medam yo, bizou, patnèm yo, m kore non wi map mache avèk non, epi prensip, pa bay tèt nou manti pou non di nou, pa bay tèt nou manti pou non di nou gen gwo bwa, nou pral, oh Jezi epa fòt mwen, epa fòt mwen kreyòl, nou gen gwo zouti ke vle di nou pral fè bon travay epa sa ki plis enpòtan, nou gen dwa gen yonn konsa nou konn kijan ke pou nou kondwi li, e dam nan ap satisfè, lap ret satisfè, e lap dòmi, e lap pran anpil tan poul leve tou, depi w wè fanm nan satisfè. Paske ou si w wè yeux l te te krèm, depi w fin fè travay la, kwè m si w vle. Kwè m si w vle. W ap wè zye l tou blan. Fanm moral, si m kòmanse pale m p ap mande rete non paske m gen anpil bagay m ta pral di. Api gen lè fò n pale wi. M ap pran yon lòt moun ok. So n ap pran w demen si Dye vle w nan show a. So yon lòt moun ki vle rele, di m rele m ap. Demen si Dye vle mwen gen yon bèl bagay ke mwen ta renmen pataje avèk nou. Defi yon fi ki gen konbyen mwa li pa janm fè sèks avèk yon fi k ap fè sèks chak jou? Kisa nou aprann de li nan 2 moun sa yo kiyès k ap pi sere? Ah, moun ki pa, moun ki, moun ki, moun ki pa janm, moun ki toujou fè a, moun ki pa janm fè a p ap sere. Ah, ou sou, ah, ou sou men w wi, ki kote w te lekòl? Non, non, m te lekòl la Artibonitien de E vre, kòman w fè, o, kijan fè m pa te konnen tou? Nèg Senmak wi m ye. Ah men nou gen dwa rekonèt. Gad foto m a gad foto m panse nou Prensip lavi, n ap toujou pale, medam yo, bizou, epi mesye yo m kore nou wi m renmen sa, pataje ide, pa gen jouman, pa joure, paske gen fò fò timoun yo k ap vini an fò nou ka kite yon bagay sou paj sa, e mwen menm depi kounya m pral Nou pa pataje l. bezwen joure la, nou pa bezwen anyen se yon bagay n ap fè la pa gen Prensip. jouman ladann, pa bezwen jouman ladann. E m pa fè anyen pou m joure pyès moun, e m swete m respekte tout moun, tout moun ap respekte m tou. Epi m pa kwè moun yo ap joure nan paj mwen an tèlman non. E m pa fè Enben ok, anyen. respekte wi la, m renmen sa. Mwen m ap swiv. Anben ok, demen si Dakò. Dye vle. Ok bye. On moun ki vle m rele yo, nèg Okap, ou gen overtime tou? On moun ki vle m rele yo, m ap rele. Lè w fini rele m cheri. Ok, ban m rele w. Angie kote w te ye? Kot Josna? M pa wè Josna menm. Mezanmi konsa nou lage m pou kont mwen. Stanley avè Nadia t kanpe avè m sèl la anba nèg Okap wi. A lòt moun yo. M nan kay la cheri. Bonswa, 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 welcome. Kòman kòman w wè de sijè nou pote an, se li n ap toujou genyen. Èske ou fè tout bagay ki nan sijè a ou ke oubyen ou gen bagay ou pa t fè ou pral eseye fè yo kounye a? Gen bagay m pral eseye fè yo kounye a. Ou kapab ou kapab ban m yon notis de sijè a ankò, yon ti rapèl tou piti. So se tankou se nèg ki panse ke li satisfè madanm ni oubyen mennaj li, ke li pa janm konnen epi fi yo pa vrèman satisfè, fi yo pa konn sa rele voye vrèman. E banm banm di w yon pawòl, m ap di w sa sensèman, m pa nan kache men voye w. Si yon nèg ou pa t vakabon, lè m pale de vakabon kòmsi ke lè ou te lakay ou, e pa isi non Ayiti, pou t ap gen de twa fanm e pou te jènjan tou, ou p ap ka Kounye a la moman sa la ou pap ka satisfè yon fanm. Ou konn sa m di ou pap ka satisfè yon fanm, paske fò w travay pou w peye bil, sitou si nan peyi etranje, strès, Ayiti ap rele w, isi ap rele w, kòmsi ou gen, ou vin gen 2 bil ki ogmante. E fanm nan li menm, li pa konn sa. Fanm nan pa konn sa li menm, fanm nan li menm fòk li li voye li menm. Lè w tande l bezwen fè bagay, fòk li fè bagay, fòk li voye. Yon nèg ki fè sèks a yon fi, ou pa fè l voye, ou pa fè anyen. Mwen menm espesyalman m pap ba w manti. M toujou fè mennaj pa m voye. E youn nan bagay, m pa di l p ap kouche ak sou mwen non, petèt pou lajan oswa pou yon lòt bagay. Petèt yon diskisyon pou m pou yon lòt fi. Men kouche kòmsi ke m pa fè l voye pa vre. M mèt li nan ti bèf. E m jwenn sekrè li, m jwenn pwen fèb li, depi m souse krèk li pandan omwen 30, 35 minit, li pa ka pa voye. Ou konprann? E depi l fin voye tou nan ti bèf, li pa bezwen m fè bagay avè l ankò. Mwen menm m toujou sa, depi m ap fè sèks a mennaj mwen m toujou satisfè. Alò wè li konn bagay la byen, mwen di sa, mwen di depi yon fi fin bay vini nan ti bèf, se si fi a konn pa vle ankò because li tèlman gentan fatige, li tèlman gentan santi dòmi nan je li, li pa pran anvi ankò. But ou gen dwa fè li because ou vle. Ya, depi moun nan. E sa fè si yon nèg, si yon nèg ou santi ou pa ka fè anyen avè madanm ou, ou ka fè sa sèlman pou li, epi ou fini. Ya, depi moun nan, depi moun nan ou depi fi an voye li pa nan, li pa nan fè bagay ankò, depi l voye. Depi l voye l pa nan fè bagay. Sof ke sa sèlman m konnen. Ya, sa sèlman m konnen, sa sèlman m konnen depi l voye l pa nan fè bagay. Sof ke sa sèlman, bon, on sèl bagay m toujou di nèg yo, M toujou di tout zanmi m yo, fon jan, fon jan si nou gon mennaj ou si nou gon madanm, pou nou pa vin avili l sou Facebook, konnen sa l bezwen an, pale avè l, pale avè l, fè l di nou ki pwoblèm nan, ok, avan nou avili l. Tankou bagay pastè a k ap pase an, tankou, eskize m wi m antre sa, tankou bagay pastè a k ap pase an, but pastè a mechan, mwen menm si m ret menm kote a pastè a, m gen gwo san m t ap bat pastè a. But fi an pa, fi an, m pa bay fi an tò. Ok, e pa paske m gen 4 pitit avè w. Non, m pa bay fi a Pastè yo gen anpil bagay yo pa fè, yo di yo pa wèl nan bib lan, ou konprann? Yeah. Ou konprann m pa bay pas, m pa bay fi an tò. Paske pas. Sa m pa bal tò tou, but yo byen. Se madanm ou, se madanm ou renmen w. Bon, banm di w, tankou m te di, tankou m te ekri pastè, m te di pastè a, bon, fanm, nèg achte bèl machin pou achte kay mete yo, yo pral kouche deyò avèk nèg ki gen bèl bwa, ou wè nèg ki gen gwo bwa epi w ap pay 2500 dola. M di pastè a, w anraje, 1500 dola sa l ye? 1500 dola se yon monnen l ye wi. Ah. Ou ka ede kòb la, l pale, l pa pale de li menm non, men sa l fè pou fi a non, l pale de fi a fè kòb epi pou wè li pral nan lòt nèg. E pa de kòb lan, se sa ou fè pou fi a. Pito l te di m pou jan l karese, pou jan l fè madanm ni 10, epi pou wè fi a fè l sa, men e pa kòb lan. Ki moun ki bezwen kòb? Ou ka viv san kòb. Ya, but se sèl pwoblèm nan sa. Se sèl pwoblèm nan sa mwen menm. E sa fè ou wè mwen menm cheri, on moun mèt di m parese, E sak fè mennaj mwen pa mennaj mwen pa ka kite m, fanm pa m nan pa ka kite m paske m pa kraze kò m, m pa kraze kò m pou blan, m pa kraze kò m nan anyen paske m toujou di yon nèg, yon zanmi m, yon fanmi m toujou di l fèt atansyon avè mennaj ou paske ou ka pa la w al travay w ap fè de nwi epi yon nèg menm ap l ap jwi Ou konprann? Epi ou menm ou vin sanble yon moun kòmsi ki pa itil. E ou itil. But nèg yo le pli souvan nèg yo pa konprann sa. Nèg yo pa konprann kòmsi ke fòk a satisfè fanm. Paske fanm nan bezwen jan w vini an, jan w vini nan 5 minit, nan 5, 10 minit nan, fanm nan bezwen vini toujou menm. Ou konprann? Paske fò l vini. Paske ou wè mwen menm, depi m fè yon fanm vini, m pa bezwen vini cheri. M ap vini nenpòt lè. Ou konprann sa m di w la? Paske se sa pou kenbe, se konpa sa pou kenbe. Ou konprann? E konpa sa pou kenbe. Fè fanm nan vini epi ou menm wa vini nenpòt lè ou menm. Paske ou ka vini nenpòt lè, paske fanm nan gen dwa pa sou sa w vini. Ou poko janm wè kote ke ou menm ou pa sou fè bagay ou satisfè mari w. Sa poko janm rive w. Kote ke mari w fè w voye twòp pandan semèn nan, mari w fè w voye twòp pandan semèn nan, ou oblije kounye a ou menm nèg la bezwen voye w fè nèg la voye tou ou menm. Ou konprann? Hello. Yeah, e konsa li ye wi, li pa bezwen chak jou non, li pa bezwen bagay 2 fwa nan semèn nan. Gen de lè ou gen dwa fè l la tout moun fatige. Son bagay nou tout al dòmi. Ou konprann? Ok, kiyès ki ta vle m rele la? Because li dekonekte. Kiyès ki ta vle m rele? Mezanmi, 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 karese mari nou. Karese madanm nou, karese mennaj nou. Bay mennaj nou sa yo bezwen. Anvan nou pale moun nan mal. Ba l sa l bezwen an. Okontrè, lè l vini avan mwen nan li pi bon toujou. Meyè pou Lafrans. Ok, ban m rele w, ban m rele w. Mezanmi, mezanmi moun yo, moun yo, moun yo. Mezanmi nèg okap m tap kontan m te ka rele w m wè telefòn nan pa banm mwayen toujou se fanm wi ou vini avan e sak pi enpòtan nèg okap ap mete pou nou anba live lan la konprann. Hello hello kòman w ye? Hello hello kòman w ye? Alò sa kap pase la? M tande bri wi m pa konn. Hello? Ok yon lòt moun di pou m rele m ap rele w. Bobby m rele w right now. So, pran telefòn nan vit. Mezanmi, mezanmi share live lan because anpil moun need to see that. Because show sa li vrèman enpòtan pou gason yo, pou fi yo, li trè enpòtan. Oh m rele w wi Bobby, ou pa ka pran call. Let me try again. Ou pa ka pran call. Ok, moun te pèdi. Ok, so. Paske l fè l, paske mwen fè l anpil, wi. Anpil e fè l byen. Ok, ok, Martin, ok. Fòn nan koupe. Ok, m ap rele w ankò. Mezanmi, satisfè madanm nou. Sa nou bezwen konnen se dyalòg. Ya. Alèz a fi an. But, e, mwen menm m toujou di nèg yo sa, pa avili medam yo, san ke nou pa konnen bezwen yo, satisfè yo. Ou konprann? M toujou di yo sa, paske fòk nou fè, nou ka fè medam yo vini. Se pa paske yo chwazi al jwenn yon lòt nèg pou nou panse se lajan ki fè. Depi nèg yo ap joure medam yo toujou di se pou lajan. Se pa lajan. Paske ban m di w, moun nan gen yon bagay fò l mete l deyò. Paske nèg ki ka mete l deyò a pou li, li pral jwenn li. Li pa bezwen milyon nan men l. Ou konprann? But mwen menm m toujou di yon nèg sa. Bat, bat pou w kapab satisfè madanm ou. Chache pwen fèb li. Mennaj ou, kèlkeswa fi w ap vire avè l la, chache pwen fèb li. Si se nan tete l, si se nan bouboun li, se nan karese l, nan pase men sou li, chèche l epi chak lè w ap fè sèks avè l, epi fè l vini. Paske imajine w, se fi an ki pou vin avan. Ou pa gen dwa vin avan paske se gason w ye. Se gason w ye. Why w ap vin avan? Si w pa byen manje, al manje byen, al ka doktè. Oswa achte ti konprime yo, bon, dèfwa yo ban mwen m pa sèvi avè yo mwen menm. Mwen m pa sèvi avè yo. Mwen menm se sèl bagay mwen espesyalite m. E yo pa bon pou ou. Yo pa bon pou ou. Ou sipoze ba madanm ou sa l ka pran. Non, sa depan gen nèg ki pa gen madanm. Ou sipoze bay sa l ka bay. Yo pa bon pou sante w. Gen nèg ki pa gen madanm. Gen nèg ki pa gen madanm, se e chill y ap chill deyò a. But m toujou konseye yon nèg fò w pa fè aksyon sa. But pa chill deyò a, ou konprann? Pa chill, pa mete yon seri de pozisyon pou pa pou pèdi fanm ou. Ou konprann? Paske fò w kapab satisfè fanm nan. Le pi souvan, mwen menm, m p ap ba w manti cheri. M pa yon nèg ki bon non, m pa yon nèg ki dwe non nan sa m ap fè a. Men, m p ap ba w manti, li difisil pou fanm mwen kite m. Trè difisil chouchou. Trè trè difisil. Pou fanm ou kite w? Petèt m pa konnen l ka kite m pou lajan. Ka kite m pou lajan, poutèt m frekan, men pou sèks, nivo sèks se pa vre chouchou. Sa a m pa kwè. Paske chak. Non, lajan ka ou ka ba. Non, m bon, m bon nan sa chouchou. Nan vin avan m bon. M bon nan sa. Fè l vini an m bon ladan l. Ok? But mwen, mwen, ban m di w, mwen menm mwen konnen, mwen konnen pwen fèb on fi. Ban m di w on pawòl. Depi w souse, ekskize m, m ap di ti betiz wi, e pa fòt mwen. Depi w souse krèk fi an, nan 15, 20 minit, li pa ka pa vini. Ou konprann? Depi w souse krèk fi an, ou gade ti bagay anlè a, krèk fi an, ou konprann, ou souse l, lè w fin souse l, ou desann anndan bouboun li, ou konprann, li pa ka pa vini. Ok, n ap prefere pran ti bagay anlè, n ap prefere pran ti bagay anlè a next time w ap pale. Anben ok, bon, n ap depi w pran ti bagay anlè a, ou pran ti bagay anlè a, fi an pa ka pa vini, e w ap wè ti dlo sale a desann nan bouch ou, ou konprann? Nan omwen 30 minit, fò ti dlo sale an desann nan bouch gason an. Ou konprann? Paske w ap wè, depi w wè fi an kenbe tèt ou, li kenbe tèt ou, li vle foure tèt ou, ou konprann, nenpòt kote, but sa vle di bon, li nan wout, pasaj la ap fèt. Ou konprann? M toujou di yon nèg sa, m toujou ba yon nèg prensip, m di a ou gon bèl fanm nan. Mwen dakò avè w, m dakò avè w, Nadia. M dakò avè w nan pwen an. Kòm demen si Dye vle n ap gen show an, wa fon jan wa rele ankò. N ap tann tout moun epi toujou gade paske m pako m poko konn kilè m ap fè l. M ap m ap fè moun share li epi w ap jwenn li. So m pa konn nan kilè l ap ye. So rete branche pou demen si Dye vle. M ap pran yon lòt moun paske break mwen pral fini. Mezanmi kiyès ki ta vle m rele nou la? Kilès ki ta vle m rele nou la? Sa nou panse? Èske nou panse nou satisfè madanm nou enough? Èske nou panse mennaj nou jwenn sa pou l jwenn nan? Because medam yo pa vini. Nou pa vini, nou moute sou yo, nou pran yo, nou just moute, epi apre sa nou desann. Nou pa monte, nou desann konsa. Fò nou monte, se lè fi an di nou desann pou nou desann. Fi yo bezwen pou yo satisfè. Apre nou pral kòmanse joure yo, yo pa bon. Nou pral joure yo, yo pa bon. Ya, oh, Stéphanie Pétion. Oh, tounen pa jou an. Ou pral joure yo pa bon. Ok, ban m rele moun sa. Satisfè madanm nou. Mande madanm nou, pale a madanm nou, kisa madanm nou bezwen. Kisa nou pa fè byen, kisa pou nou fè an plis. Kòman w ye, kòman w ye? Byen, kòman w ye la? Oh, m la, m la. So, ou wè sijè a deja, m panse w te anba live lan. Kisa w panse? Èske w fè tout oubyen gen yon bagay ou manke ou pa t fè, ou pral fè l kounye a? Mwen menm m toujou fè tout bagay nèt wi. Depi m ap fè yon bagay, depi m fè yon bagay, depi m ap fè yon bagay yon fanm, fanm nan toujou voye. M di w, depi fanm nan pa voye, m pa santi m bon. Ok. So e konsa l sipoze ye, because si se konsa l ye, m panse anpil relasyon ap mache. Yeah, paske si, ok, si w ap fè yon bagay yon fanm, fanm nan pa voye, kòmsi w pa fè anyen menm. Sa m di w lan? Kòmsi w pa fè anyen. Ok, so, m panse tout gason, ki konsèy w ap gen pou gason parèy ou yo k ap tande w anba live lan la, because an show a se sou sa l ap baze sèlman, nou pa pral mete sijè sa k ap rele pati 1, pati 2, pati 3, because tout moun gen show pa yo y ap fè, mwen menm m sèlman vle kenbe pa m nan jan l ye an, e m pa bezwen betiz ladan l, m vle mo yo, gen de mo gen dwa pral di, ou fè yon jan ou bwose li pou nou, pou l pa tèlman parèt twò wòf, ou konprann? Mesye yo, on bagay m ap di nou mesye, mesye, pou nou kipe, fò nou, pou nou kipe, pou nou kipe madanm nou, bagay sa yo. Fò nou kòmsi, si nou pa ka, e pa tout tan kòmsi nou ka, kòmsi n ap, n ap, pou m ba fanm nan bwa, ou konn sa m di w lan, sorry. Gen de lè kòmsi ou met fanm nan sou kabann nan, bagay sa yo, ou konn sa m di w lan, karese, karese bò, bò devan l, ou konn sa m di w lan, mete ti, kòmsi mete ti krèm, ou konn sa m di w lan, mete yon ti krèm, mete ti strawberry nan koko fanm nan, bagay sa yo, ou konn sa m di w lan. Epi n ap niche, wè fanm nan ap toujou renmen sa, fanm nan ap voye nan 2 minit. Lè fini, mesye, nou pa bezwen pè tou, mesye. Nèg sa yo deja pè, menn. Fò nou fè zonyon pou mennaj nou, mesye. Oh oh. Non, bagay serye. Si w pa, e wi, wè, nou pral nan 2017, nou pral nan 2018 la. 2018 la, mesye, fò nou fè zonyon. Fò nou niche dèyè fanm, mesye. Fè fanm nan lave dèyè l, bagay sa yo, n ap niche. Fanm nan ap renmen sa. Fanm nan p ap janm kite nou. Bagay serye. Ok, so m panse yo tande ou la, m kontan gen yon, demen si Dye vle ankò, n ap kontan pou nou gen yon ankò, prepare w, se menm kesyon an, vin avèk yon konsèy pou yo, vin ak yon bagay pou mesye yo. Pase mwen menm se pou mesye yo m ye, m pa, se medam yo, yon lòt moun a fè pou medam yo. Non, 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 not today. Alright, man, nou ale. E pou mesye, paske se mwen menm ki konn kijan m santi m, ou pa konprann? M konprann, m konprann. On gason ki konn kijan l santi l, se li menm ki ka fè pou medam yo. Men on fi ki konn kòman l santi li, se li ki ka fè pou mesye yo, pou l ka di mesye yo kisa l pa fè byen, Ok, ban m poze w kesyon. Kijan w santi w lè kòmsi lè ou menm avèk mennaj ou, kòmsi èske sa sispè w? Oh! Cho sa a pa Non, men, non, m konnen, men m vle poze kesyon. Mwen menm a mari m nou fine. Everything is fine. E sa fè mwen menm li menm ki di m konsa fò m fè show a konsa. Everything is fine. Mari m good, everything is good. E sa fè m ta renmen pou tout lòt jèn fi parèy mwen. W ap bay manti, w ap bay manti. Ok, gen kesyon, gen kesyon si w bezwen poze li, ale nan Fafane, Pretty Fafane. Pretty Fafane gen yon show li menm. Non, m konnen, m konnen, m konnen, m konn Fafane. M konnen. Ok, so gen kesyon al nan Pretty Fafane, pa m nan pa menm jan avè li. So se sou sijè nou genyen an, se sou li nou rete, se sou li nou baze. Fò m respekte fò m respekte nou. Sa vle di si w gen yon bagay pou poze an plis, ale nan Pretty Fafane. M pa konn kilè l ap live. Li anba a la wi, l ap gade w. Ale nan Pretty Fafane, w ap ka poze nenpòt kesyon w vle. Pa la ou poze kesyon t nan ide w poze nan Pretty Fafane. Li gen anpil moun tou k ap gade l. Kesyon w vle w poze. So pa m nan m ap kenbe li konsa, ou konprann, gen dwa gen timoun k ap gade, nou pa vle li egzajere. Alright. N ap ale. Ok. Se te yon plezi. Ok. Ok. Kiyès ki vle m rele la? Bobby, ban m rele w ankò. Ki moun ki ta renmen pale la? Kiyès ki ta renmen pou m rele yo? Medam yo, nou pa rele menm non, nou pa pran kòl? Kote medam yo? Kote medam yo? Kote medam yo? Oh, m rele w m pa jwenn ou. Bobby ou di m rele w, chak m rele w ou pa janm pran kòl lan. Se ou m ap rele la, ou pa pran l. Ban m rele w ankò. Oubyen ou gendwa pa ka pran telefòn ou gendwa pa ka pran kòl lan. Ok, isit la pa gen zòn. Hey, Rele m, ok. how's God doing? Kòman, kòman, m ap pral dous wi. Oh, non, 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 m pa nan ral dous, sa va pa reyini. Ay, bagay sa. Epi se, nou travay ansanm. Pa gen, mwen m pa rayi pyès moun. Mwen renmen tout kote nèt. Ou konn mwen tout kote nèt. M pa Non, nou rayi pa nan pyès pale moun, moun mal, nou pa nan rayi pale moun mal. Non, pa gen bagay sa. Nou sipoze, tout moun gon bagay ou ka fè nan vi w. E sa Sa ka fè prensip, wi. entènèt. Mwen renmen show sa anpil, sa se show pa m. Kijan w ka fè madanm ou vini anvan? Kòman w ka fè madanm ou rele anmwe? Yeah, sa se show pa m, wi, cheri. But, m kwè nan sa. Gen 2 zan maryaj. 2 zan maryaj, sa se yon 2 zan m te ka di w. Pou madanm mwen ta kouche sou mwen avèk yon lòt nèg. Jan Ti Eleman t ap di. Se yon bagay yo ta fè dèyè l. Se yon lanp pou yo ta limen dèyè l. On lanp pou yo ta limen dèyè l oubyen yo ta fè l mal. Pase ou ka al gade pwofil mwen, w ap wè ti bouch sa, bouch sa tèlman woz cheri. Se jan. Ya. Koukouba, m tout kote, m tout kote. Pa gen kote m pa ye nan telefòn. Se tout kote telefòn mwen ka mennen m. Yeah, ou ka ap gade ti bouch sa, se ti bouch sa vrèman enpòtan. E madanm mwen kwè nan mwen tou, cheri. M kontan pou sa, Nou te vakabon anpil, cheri. Nou te rive nan yon limit. Nou te tèlman ap tcheke doktè pou nou wè si n pa t gen ti lèt la nan san nou, paske n te tèlman malandren. Nou di Bondye mèsi pou gras li, ke nou pa t pran ti lèt la. Men, nou gen 2 zan maryaj, se yon 2 zan maryaj depi an 2014, 3 zan maryaj. Paske nou fèk fete anivèsè nou la, paske lè w gen yon fanm ou sipoze fè kè l kontan, e pa tann e lè fèt li. Gen gason e lè fèt fanm nan y ap pot flè nan kay. E ba, mwen menm m tèlman gate madanm mwen, si m ap antre anndan, depi m pa antre a yon ti sirèt, depi sou vizaj mwen l ban mwen, m gentan santi gen yon bagay mal antre. M mal antre. Depi m mal antre, paske mwen menm e gate m gate l. Menm ke se yon ti epeng, fò m achte pot nan kay la ba li. Paske e gate m gate l. Ok. So, ban m di w byen. Mezanmi, m di nou ale. Goodbye. Tomorrow, we're gonna see in the show tomorrow. Okay. My time is up. So, okay. Okay. Tomorrow, I'm gonna be with you All right, guys. no Okay? problem. Have a You blessed too, day. girl. Ah, bye bye. Okay. Bye, m nan travay. Yeah, enjoy. All right, fò fè kòb Okay, la, bye bye. cheri, bye.